Avè nou la, King Arly Larivière, e li k ap mennen, li k ap fè koze, e The Godfather, e King Arly Larivière, li mikwo an dyaman nan men l, respekte, vin salye mononk ou. Leroy, vin salye mononk ou, Leroy. Salye mononk ou, Leroy. Salye mononk ou. Salye mononk ou. Salye mononk ou, King Arly Larivière. Salye mononk ou. Mononk mwen konn ou te tout gran sa, non pou mononk mwen. Cisco Levache nou miss ou chéri. Gonzalo, e nou gen King Arly Larivière ki abiye Dolce and Gabbana. Respekte King Arly Larivière. Se sèl King ki gen. Pa menm gen de King. Yon ti tèt jakèt pou 10 000 dola plus tax, 10 800 konbyen dola. Respekte sa. Leroy Woodnab, èske w renmen album New Look la? Tande, te gen King. Tande sa m ap di w la. E medya m ye, Leroy. Mesye, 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 e medya m ye. Te gen King. Leroy, èske w renmen medya, medya, kesyon m ka poze w. Ann serye kounya, èske w renmen album Arly la? Li renmen l amò. Mwen renmen, mwen renmen l, mwen renmen l. Gen mizik ki rive sou mwen, bagay, mwen nan sans pa m. Mwen lage, mwen tout li. Yo tout koumanse pa M. Men gon grenn mizik ou pa vle jwe. Malonèt. Gon grenn mizik ou di w p ap jwe ankò. Li gen dwa sa. Grenn mizik sa w di w p ap jwe ankò a. Non, fò l pale bèl. Gon grenn mizik ou p ap jwe ankò. Gon grenn mizik ou di w p ap jwe ankò. Poukisa w p ap jwe? Leroy gen dwa pou l pale. Gon grenn mizik ou di se pou ou yo fè l. Ane a chanje. Ou chanje tou. Tande, ane a chanje, n ap kontinye pouse konpa dirèk la, nèt ale. Leroy, Tu peux mettre gen bagay pou fè pou mwen, ou poko fè. Just for you? For you! Li vin pale, li fè devwa l. Leroy e ou li a ton alèz. Epi, New Look li ye! Epi, New Look li ye, New Look li ye! Mesye filme milyonè a non mesye, son milyonè k la, e sak pase nou la, bat bravo pou milyonè a. Atansyon, li bèl, timid, Papito Monpwen, Jordany Belizaire, tout moun Kanada, ki zanmi nou, ki fanmi nou yo, m salye nou, Happy New Year, Joe Chudi renmen nou anpil a tout kè nou, ni King Arly Larivière. Next Friday, Mesye, nou gen pitit Arly Larivière la, ki se Carly Larivière, respekte sa. Son piti ki fre, l santi bon, gade, gade bwè, 56 000 dola nan pòch li, respekte sa, e li ye, 56 000 dola, nou pa nan kanal non la, nèg ki abitye nan kanal yo, met granmoun sou nou sa, e pitit Arly Larivière ki la, e li k ap ranplase l, atansyon. Epi Florida, vandredi, Florida jwenn. Gade, ti mesye Florida yo, kòman sa shopping? Sa w gen a Moza? M pa gen anyen ak Moza. M di, kòman sa shopping?